fè yon travay la. Yo, si se konsa w mèt pran pòt la. M mèt pran pòt la, m pa bezwen w ankò, yeah. Sa e klè. Non, m panse nou ka jere sa. Ah, m pa bezwen, kijan nou pral jere l? Tout jere pou nou jere l, se sou kabann nan la pou nou jere l. Konpè, m ale tande. Ou pa dwe fè sa. Non. M pa nan koze ankò, ou pa dwe fè bagay konsa menm. Paske m te di w non Bigote, ou pa t konn fè moun. Ou pa dwe tchwe moun. Alò, m pa t, paske m pa t konn fè moun nan, Mayko ka vini, kounye a pou l deplimen pitit mwen. Si m te ka enpeche mwen menm, mwen t ap fè l. Men m pa kapab. Ou renmen m? Wi. Ou pa wè lòt jan nou fèk pase la a? Sèl mwen menm ou wè? Se kòmsi m avèg depi maten. Konpasyon fè m. Oh! Tèt chaje. Anben, al lave zye w ankò. Non. Poukisa? Dezole. Malgre nou fè foto voye bay konsil la, konsil la di konsa ke li pa wè nou bo nan foto maryaj la, sa vle di ke nou gen dwa pa madanm a mouche vre. Mwen gon seri de fwi la. Èske w la? Lè la m gon seri de fwi la m te sere yo m pa kite w wè yo. Ok? M pral al mete yo. Dabò, w ap fèmen zye w. Ankò? Wi. M pral al mete yo nan bouch ou. Ok. Chak sa m ba w goute epi pou w di m men ki fwi li ye. Si w genyen, w ap tou manje l nèt ale. Ok. Si w pèdi, devine ki sa l ye. M pa konnen, ou k ap di. Ti beze. Oh!